Gad yon kreyati mesye. Manmzèl, bò isi w rete? Wi, e bò isi an m rete. Poukisa? Ou konnen, m ta renmen genyen w, paske yon bèl moun tankou w, si w wè m ta gen w nan vi m, li t ap fè m byen anpil wi. E m prè pou m depanse pou ou wi. Ah, ou gen lajan? Wi cheri a, serye, m gen lajan wi. M ka depanse pou ou wi. Sa w di m la? Serye wi. Ebyen, ban m ba w nimewo m. Oh, agora. M poze kòd la pou ou cheri. Kòman ou rele? Non, e Patricia. Ah, dakò cheri a, dakò. Ebyen, n ap pale? M ap rele w wi. Dakò, m ap tann apèl ou. Mesye, m rebon ankò. Jan m te bezwen yon mawozo. Depi sou lè nèg sa m wè l sanble yon mawozo. E pa l di m li gen lajan. Hey, m pral kale tèt li. Madanm nan wout la la mesye, m ka rive kote kote danjere la mesye. Non danjere! Yo men, si w konn sa m gen la. Ah, m pap ba w manti, ou k pral di m sa w gen, depi w vin la w gen avantaj pou dis tout sa w bezwen frè. Monchè, sa m bezwen la menn, se yon pwa m bezwen menn, paske m tou m trouve yon ti fanm nan wout la la, mèt la m wè sa, si pou m rive sou li la, fòk m gen pwa menn. Frè m vin la pou m gati men non pou pa nan mwen jodi a menn. Ah monchè m pap baw manti wè isi a la frè depi w tande se jan de bagay sa ou bezwen pa gen rate menm avèk kondisyon piga w pase atè papa. Yo menn pase atè ou genlè fou menn ak lajan m gen nan menm la mèt la ou genlè fou pase atè menm e ras menn. Ebyen ok menn pa gen pwoblèm non map ba ou l Bòn chans menn. Ok mèsi anpil wi menn. Pa gen danje non frèm. Pa gen pwoblèm non pral tòk tòk li la. Dakò zanmim. Patricia pitit bon m pa janm tande w nou pa janm wè w konsa moun gen zanmi? Mwen la sisi cheri, mwen la madanm. Nou la e pou depi moun pa vin lakay ou kounye ou pa vin kay moun. Ah limena sa parèt sou moun piti. Depi m al lakay nou medam e sipriz m tap ba nou. Kilè sipriz sa manman? Kòman nou ye menm? Mwen la wi pitit ou konnen. Humm sak gen la Patricia kòman travay ou ye? Ki afè travay sa? Ah m nan afè travay? M pa nan travay cheri, tèt mawozo map kale mwen menm, m pa nan travay. Kounya kote moun gen tan pou yo travay? Wap fè travay a 8 èdtan a moun, moun nan pran yon ti monnen, yon ti, non se goud nou fè yon ti lajan. Kote, kote, kote nou pran tan pou nou travay a moun? Al lekòl la pitit. Banm la men pitit, e ou kap pale Medam, ki bagay sa nap pale la? An sa vle di wap fè tout vi w ap travay? Mwen menm pa ladann depi Ayiti mwen menm se mawozo ki te konn banm lajan pou m sèvi jiska prezan mwen menm m rive aletranje la e tèt mawozo map kale pou m jwenn kòb pou m sèvi. Ou fini pitit, e sè legliz ou. Gade yon konsèy map ba nou, gen echèk an retou. Ou pap janm pa bay moun konsèy, pa okipe w avèk bagay konsèy ou a pitit. Kounye a lè m rele yon mawozo la li banm 1000 reyais, 1000 reyais sa e on mwa travay la pral fè leve 5 è di maten jiska 4 è dapremidi. Pa ladann. Ok Patricia, piga m wè nap kriye demen. Wè medam, pandan nap pale la, men telefòn mwen sone. Youn nan mawozo yo k rele. Alo? Bonsoir. Wi bonsoir. Kiyès sa silvouplè? Ou pa wè kiyès? Se Paul, patnè ou te bay nimewo la, ou pa wè kiyès? Ah ok Kòman w ye la cheri? Ah e sa map di. M te byen bezwen w wi paske ou konnen m pap travay Ayiti rele m la li di mwen manman m malad m pa gen kòb e sou ou m konte wi sa w ka fè pou mwen la. Ah ebyen ok Ah sa pa anyen cheri la se manman w ki malad li pa anyen kwè w bezwen. Wap ka fè m kado yon 2000 reais? Ah sa pa pwoblèm cheri, sa pa pwoblèm non. M ap pote l pou ou, pa pwoblèm non. Men sèlman a kondisyon cheri apre sa fòk m byen pase mwen. Non cheri ou pap gen pwoblèm, tout afè w ap nan men w, tout sa w vle m ap vle l. Ah ok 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 m ap gen pwoblèm, m rive sou ou. Ebyen ok bebe m ap tann ou. Wè sa m t ap di nou an medam? Ki travay ki peye byen konsa pitit? Wè jan m fon 2000 reyal sa? On kadè nou fè lajan. E sa? Bonne chance. Pa okipe w. Fon mwa travay a moun, moun ap la pran ti grabday monnen nan men w. Nou pa nan bagay sa. E m bèl fanm, m ka brase. Pitit! Pa bat pou wè si w pa jwenn yon mawozo tou sou wout ou. Ebyen Patricia pitit m pa gen anyen map diw ankò non m prale wi. Prale madanm. M ale. Enben, m kontan vizit lan wi, medam. Enben, m ap tann vizit pa w la kounya. Ok, medam. Ciao. Kiyès ki dwe ap frape pòt la la? Rantre non! Bonsoir. Bonsoir. Chita non. Kòman w ye cheri? Anfòm. Trè byen. Depi lè nou rankontre a nou pa janm kwaze. Nou pa janm wè ankò non, kòman w ye menm? Trè byen, e ou menm? Anfòm, m te byen bezwen w cheri. Bon, sa k pase non? Ou konnen, ou konnen m p ap travay, e manman m rele m nan Ayiti la, li malad. Ok. Kounye a la pou ta ban m yon ti kòb m ta voye pou li, si w an mezi cheri. Bon, pa gen pwoblèm non. Bon, ki pwoblèm manman w genyen menm Ayiti? Li malad. Ok, ok. Konbyen kòb ou ta bezwen menm pou ta voye pou li la? Ta fè m kado yon 2000 riyal silvouplè. 2000 riyal? Byen. M pa konnen non, m gon kòb nan pòch mwen, fò m ta gade pou m wè èske yo k bay 2000 riyal. Men gade pou wè non cheri, m t ap kontan anpil wi. Ebyen ok cheri. Eskize wi. Dakò. Dakò cheri. Li pa rive non, li manke 100 riyal. Mèsi anpil wi cheri. Ebyen ok pa gen pwoblèm, nenpòt sa k ta tonbe w a fè m konnen, m ap toujou la pou m ede w. Ok, mèsi anpil. Dakò cheri, m ta swete manman w retabli. Ok. Dakò. Cheri, m p ap ba w manti men m gen yon bagay pou m di w wi. Di m li non cheri. Eskize m wi, bon m pa konn si sa ap deranje w. Ou konnen m pa sispann panse ansanm avè w, but m pa konnen si l ap posib. Ou konprann sa m di w la? Pale klè cheri. Men si n ap kapab fè bagay yo. Oh, men yon lòt jou n ap kapab wi cheri, paske ou konnen m gen règ mwen, m p ap ka fè l jodi an non. Oh cheri, konsa m pa gen chans? Kòman w rele sa pa gen chans lan? On lòt jou. E pa sèlman jodi a ki genyen. N ap pran yon lòt jou pou nou fè tout bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò cheri. Kòm ou di, m kwè w. Ebyen ok. Ebyen dakò. Nenpòt sa k ta pase w a fè m konnen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Mèsi anpil wi. M pa rete non, m ale. Dakò cheri. Dakò. Kòman w ye? Ou anfòm? Wi, m anfòm wi. Mwen se Sonel, m ka poze yon kesyon? Se Patricia. M ka poze yon kesyon? Ou kapab. Ou abite nan zòn nan? Wi, nan zòn nan m abite. Ah bon? M p ap bliye felisite bote w. Mèsi. E kounye a m reyalize ke se ou k bay solèy la rezon leve, Patricia. W ap bay blag. Yeah. E w, Patricia, m t ap santi se yon fyète pou mwen ta genyen si m ta gen ou gen posiblite pou fè sa pou mwen? Pa gen pwoblèm non. Ba w telefòn mwen? Ban m mete l. Dakò. Ok, Patricia, ou twouve pa gen pwoblèm, m ka rele w nenpòt lè? Ou ka rele m nenpòt lè, pa gen pèsonn moun k ap repwoche w? Non, ditou. So, Patricia, mwen vrèman apresye w, mwen vrèman atire m de ou, e so, m ta swete lè m rele w pou nou kominike plis, e m gen yon pakèt bagay ke m ta renmen pale ansanm avèk ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, n ap pale. E sa fè m plezi, Patricia. Jis, m pa ta renmen ale pou m pa ta wè w, m ta renmen rete tout tan prezans ou la, men sof ke ou konnen nou te kontre sou lawout, fò nou ale, so, m ap oblije ale, men m rete kwè trè byento m ap rele w pou nou pale, dakò? Ebyen ok. Hey! Nan tout nèg k ap pale avè m yo, se nèg sa ki si fè kè m bat fò wi. Oh! Humm. M ap tou kenbe ti grenn sa. M renmen nèg la wi, depi nan bo a m renmen l. Tou gen nèg sa. Yeah. Konnen, poze. Mèsi anpil wi cheri. Ah, ou konnen bagay. Ou pa konn sa w fè pou mwen la. Ah, ou konnen, e konsa bagay yo ye menm. Mèsi, m pral nan transfè a la, m al voye li. Wi, fòk ou voye paske m ta renmen manman w fè fèmye, wè sa m di w la. Ok cheri. M ta renmen fèmye, wè sa m di w la. Apre sa, anfòm bebe? Anfòm, anfòm cheri. Ay. Sa gen la? Di m nan, ou pa p antre nan, ou pa p antre nan chanm nan, non, fò m antre non. Ou vle antre nan chanm nan? M ta renmen antre ansanm avè w. E vre? Pa gen pwoblèm non. Ou ap antre kounya? Ann al non. Li gentan rèd? Wi. Tèt chaje. Oh cheri m tande pòt la frape. Kòman sa? Ban m al gade ki. Men ki moun ki vin deranje w nan lè sa la cheri? Pa gen randevou. Ou te gen randevou? Non. Ban m al gade. Ah, ou pa bezwen ale chanm nan. Ah cheri, w ap toujou jwenn afè w. Sa w gen la? W ap toujou jwenn tout afè w. Oh, Lorika. Bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman w ye madanm? Bonswa. Pa pran mò. Mwen byen, kaka. Vin non cheri. Sa k ap fèt? M anfòm, m konnen si. Sa k ap fèt? Nou anfòm madanm, e ou menm kòman w ye? Mwen la. Patricia, pitit ou konnen m gon ti pwoblèm la m pase kote w. Kay moun mwen te ye an, yo mete m deyò, m jis di m ap pase kote w, m wè si w ka ede m silvouplè, paske m gen lontan m pa wè pèsonn e sèl ou m genyen isi a. Ou vle vin fè de twa jou avè m la? Non pa gen pwoblèm non cheri. Chita non. Mwen gen yon moun avè m nan chanm nan la, m pral jwenn li, m ap vin jwenn li. Ou mèt chita wi. Cheri, mwen gen yon zanmi m la ki vin fè de twa jou avè m wi. Kisa? Sa w ap fè? N ap make randevou a yon lòt jou. Ah, bon, m pa kwè cheri. Sa w di m la vin fè de twa jou avè w? Pa gen lechon m pa ka kite l nan lari, m di yo te mete l deyò kote l ye a. Ah. Oblije asepte bebe. Ah, mwen m pa kwè m ka ale non cheri a. Men cheri m pa ka refize l non. Poukisa w pa wè l? Mwen wè cheri, depi w deplase kote m nan l ap desann. Ah, mwen ap fè dòmi Bondye. Dòmi. M ap oblije. Men pa gen pwoblèm non cheri. M ap make yon lòt jou. N ap pale tande. M ap rele. Se bon, fè jis koupe a wi. Sa gen la ti mesye? Paul! Depase, Paul. Ah. Sa gen la? Mache men, poze men. Yo Paul, pale m de ou non men, sa k te pase avèk pwa menm frè? Woy zè, ou pa wè men? M pase pwa men, fò nou pase kaka sou mwen men. Ah, ou pa wè men, ou wè jan bagay la ye men. Ah, m santi m mouri plat men, ou pa wè? M te pale w, m te di w ap pase atè wi frè. Chè, e glas m pral ba l la men, m pral ba l glas. Yo, yo, nou menm gason ayisyen, nou gen sa pou defann kò men. Ah, m met pou ou chè. Nou gon sistèm, manje poko nan plat nou, nou panse nou pral manje. Limena bon sou ou. Mal pase! Oh, m tande pòt la frape wi. Kiyès sa? M al gade. Oh, cheri. Cheri, kòman w ye? Anfòm? Cheri, m pa vle wè w wi. Mwen vle wè w tou wi. Sa pase la menm? Kòman w ye? Anfòm? Anfòm bebe. Waw, ou konnen m vrèman te manke w. Ou te manke m tou cheri. Bebe, m ap di w non, m tèlman gen pwoblèm la, e m rive la, m konnen se ou k ap ede m. Cheri, machin mwen nan garaj, m gen bezwen al pran machin mwen la. E poutan m gen yon kòb yo depoze sou kont mwen la, fòk m al pran lajan, e m pa gen kòb bebe. Èske w pa gen kòb la ou sove m epi lè m tounen m ap ba ou yon 10 000 dola paske kòb la se 50 000 dola li ye. Konbyen kòb konsa m ta ba ou la? Bon, kontinye, si w gen yon, m pa konnen, si w ta gen omwen yon 400 000 riyal, dola, l t ap bon pou mwen. 50 000 dola ou genyen, yo voye pou ou? Oh, cheri, kòb la vini la, so fòk m al pran machin nan pou m ka al dèyè lajan. Demen sa m genyen an. Waw, cheri, m pa bezwen nan gyèt, anpil lajan, cheri, men bon. Pa gen pwoblèm, cheri, m pral dèyè lajan an touswit, kou m vini, epi m ap vini, m ap rebouse w, m ap ba w kòb la, cheri, nou va bay. Men, cheri, ou konnen m anvi fè lanmou avè w, fò nou ta tou pase yon bèl moman, sa w panse? Pa gen pwoblèm non, cheri. Waw, ou santi m bat 4 an jou sa rive pou nou te vin la pou nou pase non, cheri. Wi. Sa w panse, moman sa se moman pa nou? M konn sa. Ah, cheri, ou konnen. Ah. Pou jan fanm renmen bay gason kou, jodi a m fè yon kou sou fanm. Fanm nan gen lajan ban m, mesye. M pral tann nou tann gen lajan. Kote m pral jwenn lajan sa? M bezwen yon goud pou m achte yon dlo, m pa ka jwenn. Tèt chaje. M pral fè machin. Kounye a, sa m ta fè la? M pral rele m sou telefòn, li p ap jwenn mwen. Sa m ta fè? M pral retire sim mwen, m pral kave sim nan lè l rele m, li p ap jwenn mwen, m p ap konn si kote m ye e m ap kite zòn nan. Ale. Bon sou li. Epa m gen yon semèn m ap rele Sonèl m pa jwenn li. Tande de koze, nèg la di m yo voye 50 000 dola pou li. Lè l fini li itilize m ankò, li pran kòb mwen nan men m, li pa janm ban m kòb mwen, li pa janm vin kote m. Rele nan telefòn m pa jwenn li. Ban m eseye rele l ankò jodi an. Wè li pa pikòp telefòn nan. Hey! Epa m pran nan kou mesye. Gade m ap kale tèt mawozo pou m jwenn lajan pou m fonksyone epi pou nèg sa pa vin bon sou mwen la. M sezi. Ban m rele Swami. Alo Swami, kòman w ye la cheri? M bezwen w madanm pou vin kote m lakay la tande pou m ka eksplike w yon bagay. Enben oke cheri, m ap tann ou madanm. Te konn pale m twòp. Swami. Kòman w ye la cheri? Mwen la wi madanm. Vin chita pou n pale. Enben Patricia pitit sa w genyen, sa k genyen menm, pale non cheri. M kwè yon nèg pitit ki vini la, ki di m yo voye 50 000 dola pou li. Li di m machin li an pann, nenpòt kòb m gen la prete l. M te fin pran kòb nan men yon se de mawozo. M kwè m pran kòb la m prete l depi lè a m pa janm tande nonm nan. E lè m fin bay kòb la li itilize m met sou li. Rele l nan telefòn m pa jwenn li. An, e vre? Ou wè jan, ou wè konsèy m t ap ba ou yo, m ba w konsèy ou pa t vle tande. Mwen di w non, al chèche travay pou fè, ou di m non ou p ap travay, pa vre? Ou te pale m. M te pale w, kounye a gade sa k rive w. Anben kisa w ap fè kounye a, ou pral chèche travay? Enben m te pale w madanm, m pa p rete non. Te pale m. Enben oke, m ale wi, m te pale w cheri.